Poze w la, kolonèl, poukisa w di ke ou pa soutni okenn ide de kolèj prezidansyèl, alò ke tout moun konnen ke GRE ap GRE nan 30 janvye? Wi. Epi, èske ou desolidarize w de... Non. Le GRE fait partie d'un groupe. Nous avons une structure d'analyse de situation et de prise de décision. Avan nou rann voice sa e kominike sa piblik, nou enfòme endividyèlman chak manm nan kolektif la. Nou voye l ba yo fizikman e nou voye voice la ba yo tou, avan nou rann li piblik. E ki reyaksyon yo te genyen? Mwen p ap reponn a kesyon sa, Wendel, paske l fè pati de kwizin entèn estrikti a. Men nou ka konprann ke yo pa t fè ka de li, si w te rive pibliye l kanmenm. Mwen, non, lè nou pran desizyon an nan GRE, nou enfòme yo, nou di yo men kisa nou kwè de sitiyasyon an, men pozisyon nou. Par contre, nous faisons partie d'un groupe. Donk yo di ke Rebu fou. Pawòl nou pa pawòl levanjil. Yo di Rebu fou. Yo pa di sa. Ok. Pawòl nou pa pawòl levanjil. Étant donné que nous faisons partie du groupe, se pa paske w gen des difficultés avèk madanm ou, epi premye bagay ou fè, w tonbe rele tout vwazinaj. Non. Fò w jwenn mwayen, metòd pou jere difikilte, pwoblèm. Paske finalman, ce sont des chocs de pensée. Se des idées ke n ap chanje. Donk, nou di opozisyon nou, mais je suis un soldat. Et le soldat, c'est celui qui obéit à ce que fait sa structure. Mwen kontinye travay regilyèman. Mwen m poko janm kwè m travay nan vi m konsa anndan yon gwoup. Jiska yè swa ankò, mwen rete, li te près d'une heure du matin, lè m transfere le travail qui a été fait par le GRE nan analiz bagay y ap rele Konsèy. Bagay de konsansis, bagay y ap, akò de konsansis y ap monte a. Nou kontinye bay opinyon nou, nou kontinye di sa nou kwè, à l'intérieur de sa yo kwè a yo menm. Paske pa gen anyen ki di se mwen ki gen rezon. Donk nou kontinye fè tout travay nou, nou sipòte senatè Leblanc nòmalman, men mwen konnen mekanik lan pa kab mache e nou te analize nan GRE, nou konnen l p ap mache. Yon gwo erè k fèt o depa e tout moun pran ladan l. Etranje yo, premye tonbe nan erè a, se yon erè d'analyse. Gen yon done ki chanje nan peyizaj politik la, pa gen anpil moun ki wè l. Pa bliye ke l'idée du collège présidentiel, c'est une idée qui a pris naissance lè Montana fè konsansis avèk Pen. Paske w konnen Montana te fin eli prezidan l avèk premye minis li, byen ke lè m te konn rankontre yo, m di men kijan nou pral fè pou n al enstale yo? E aprè près d'une année et demie ke yo te fin pran desizyon an, yo vin fè yon antant avèk Pen. E antant sa a, yo vin di, oke, yo sòti anndan konsepsyon de prezidan ke yo eli a, yo admèt pou yo ta fòme yon kolèj prezidansyèl. Mwen di, vwala de moun ki te gen konviksyon vyèy de plus d'une année, paske yo an kontak avèk yon lòt gwoup, yo remete an kesyon pozisyon fije sa a, GRE gen enterè pou l al rejwenn gwoup sa a ki aksepte pale ansanm. Paske n te gen konviksyon, pa gen yon moun ki kapab rezoud pwoblèm sa a pou kò l, ni yon gwoup. Men, se ansanm pou n ta mete tèt nou pou jwenn solisyon. Le GRE est allé supporter, adhérer au consensus Pen-Montana. Et le premier honneur qui nous a été fait, c'est que afè kolèj prezidansyèl sa, kòman pou l fonksyone. C'est nous qui avons travaillé sur le dossier pou montre kijan yo ta kab fè kolèj sa fonksyone. À la Jamaïque, se mwen menm k al jwenn Sorel Jacinthe, k al jwenn Alix Richard. Di yo, di Doktè Ariel Henry, silvouplè, tanpri, sòti nan dinamik li ye la, li p ap sòti kòrèk. Okontrè, fasilite ide kolèj prezidansyèl la. E je me rappelle, nou te nan yon atelye, te gen 2 atelye ki te fèt. Nan atelye m te ye a, te gen Magalie Comeau Denis, te gen Madam Beauzile, et cetera. Magalie Comeau Denis était la première personne. à dire ke yo aksepte le principe du collège présidentiel, e yo menm aksepte ke 21 desanm antan k'antite kapab voye on moun nan kolèj la, menm si se ta Doktè Ariel Henry. Cela veut dire que ce désir d'abattre le Doktè Ariel Henry pa janm egziste pami moun yo, nan tout diskisyon ke m asiste yo. Lide se te kòman Harmonize. Evakye le Doktè Ariel Henry nan pozisyon kote l pa kab bay rezilta, l ap anfale peyi a, san ke li pa imilye. Et nous avons défendu cette idée. J'ai fait une dernière, bon, m p ap di honteuse tentative, paske m te fè l avèk l'idée du bien. Lè moun CARICOM yo vini la an desanm nan, ankò yon fwa se Sorel Jacinthe, m di l ou konn sa k pase, di Doktè Ariel Henry kote l prale la, m pa gen konsyans pou m kite l al tonbe kote m wè l pral tonbe la san ke m pa pale avè l. Sorel amenaje yon espas, dans la soirée li rele m, li di m, doktè a pa gen pwoblèm pou l rankontre avèk ou, èske w vle l vin lakay ou, èske w vle l vin lakay li, oubyen èske w vle yon teren net? M di non, li nan pozisyon moun ki premye minis, m pa pral rankontre l nan teren net, li gen yon biwo, m pral rankontre l nan biwo l. Je suis allé voir le docteur Ariel Henry. Nou rete près d'une heure de temps. C'était un mardi, la veille jou ke moun CARICOM yo gen pou y ale. Lè m fin pale avè l, m eksplike l pou ki rezon m gen apreyansyon, kisa m panse l ta dwe fè pou l ta sòti tèt li. Efektivman, lè nou rantre nan sal la, epi Doktè Ariel Henry vini, li kraze tout sa k te prevwa pou fèt jou a, travay ki te pou fèt an plenyè yo. Premyèman, li fè yon kokis avèk les jeunes de la CARICOM. Apre sa, fè yon kokis avèk 21 desanm, avèk Solid, answit la sosyete sivil. Lè l vin nan gwoup les signataires de Kingston, ou tèlman m sòt, kòm mwen fèk sot pale avèk li, mwen di mwen pa ta renmen pawòl mwen sot pale avèk yo pou l ta vin ap pale yo devan m nan gwoup mwen ye a. Ou soti. Mwen leve. Li di m, Kolo, epa w leve? M di, non, Dòk, ou konn se yon ti jandam mwen ye, se avèk gran chèf sa yo m mache. Donk, ou mèt pale avèk yo, de tout fason, y ap ban m enstriksyon apre. M sòti. Poukisa? Paske mwen pa t vle pou m te rete pandan misye pral pale de bagay ke. Pandan l pral repete w, ou pa vle santi w malalèz. De bagay, m pa vle mete l malalèz. M sòti. Ti nèg sòt mwen ye. M pase 45 minit deyò, lè mesye yo, men m te di mesye yo, paske mwen nan yon gwoup, mwen pa pran yon grenn inisyativ san m pa avèti gwoup la. Mwen di yo ke mwen rankontre ak doktè a, men kisa m pale avè l. Donk, m pa t vle pou doktè a te jennen pou l ap pale kankou se yon timoun k ap repete yon bagay yon granmoun di l. Donk, mwen deplase. Lè mesye yo sòti, yo ri m. M di, sa n pale? Li di m, doktè a pa pale anyen nan bagay ou te pale a. Se ti plas nan HCT li bezwen bay avèk moun ki vle bezwen ti djòb minis, li prè pou l bay. Misye, m tèlman friz, m vin glase. Mwen, m pa gwo solèy wi, pase deyò m te ye, se yo ki te nan klimatizè. Doktè a deside l prale kote l vle a. Bay ti djòb minis avèk élargi HCT. Pour moi, c'était le dernier jour où le docteur Ariel Henry avait une chance de sortir debout dans cette affaire. Maintenant, sa k vin rive, gon bagay aktè, youn nan aktè yo pa wè. Lè doktè Ariel Henry vin pran nan pwoblèm, sot fè sinema Kenya l la, e vin rantre Ozetazini, l vin, okenn nan aktè yo pa wè ke doktè Ariel Henry tonbe. Donk, ni aktè caricom yo, ni aktè ayisyen yo rete a ide kolèj prezidansyèl la. Men le collège présidentiel avait un seul objectif, se evakye Ariel Henry e mennen yon jesyon harmonisée et tranquille du pouvoir avec lui. Lè Doktè Ariel Henry vin sòti nan picture la, se yon done ki chanje. Paske le collège présidentiel maintenant, pi gravman yo vin mete l avèk 7 moun, li vin yon bagay ki p ap janm kab jere o depa. Donk w ap pale sa k la ki an jestasyon kounye la. Sa k la, jodi a, nou a premye avril, yè te 31 mas. Sa vle di nou a 22 jou ke doktè Ariel Henry, ke yo aksepte prensip pou yo mete yon kolèj sou plas. De bagay k ap di depi 2 zan. Donk, lojikman, tout dokiman pou l te fè l fèt te prepare. Èske se sa k fè w pale des dangers de la situation actuelle? Wi, paske moun yo pa wè. Yo pa wè. Ki moun? Moun etranje ki di fòk kolèj yo fèt, fòk kolèj la fèt la. Wi, men etranje sa yo, se pa yo ki te pwopoze li. Atann yn minit. Yo aksepte l. Wi. Yo, y ap pwomouvwa l. Yo pa wè. Yo twonpe yo. Ayisyen yo ki anndan estrikti yo voye yo anndan kolèj la, yo poko wè. Menm bagay ki fè yo pa kab mache a, yo poko wè l non. Pa egzanp, m pral fè yon konfidans. Yon moun ki wè bagay la trè klè, ki wè danje a trè klè, se Jean André Victor, ki anndan kolektif la, di, e! Ann mande pou nou rankontre tout swit avèk kolèj la pou kab redrese bagay ki pral pase la yo. Men nou gen yon pwoblèm, le collège n'existe pas encore. Donk nou pa kab ekri kolèj la. Non men mwen, se nòt mwen wè yo soti yo. Non. Yo soti de nòt. Le collège n'existe pas. Moun yo la. Yo poko gon dokiman ki ba yo egzistans. O pwen ke nou oblije ekri chak grenn endividyèlman. M pa di Jean André anyen, m konnen sa p ap mache. Epi se apre sa, e Jean André te di, men se pa avèk yo pou n pale paske ils sont des représentants de yon seri de gwoup. Donk se a gwoup yo pou n ta pale e se sa k te dwe fèt. Se tout gwoup ki voye moun yo ki fèt pou te reyini ansanm pou yo te travay sou dokiman yo. Epi moun sa yo nan kolèj la t ap jis les exécuteurs de pensée collective tout gwoup yo. Mentnan kot pwoblèm nan ye kolonèl? Kisa k pral pase a? Kot danje a? Yo pa kab amonize yo. Yo p ap janm kab. Yo p ap janm kab amonize yo. E si yo rive deziye oubyen eli yon prezidan? Yo p ap kab eli prezidan an. Sa k ka anpeche yo fè l, kolonèl? Bon, m pral di w yon bagay. M dekouvri yon bagay ki pi grav ankò yè swa. Paske, quand nous avons reçu le document ke y ap prepare, yo di se, kouman sa rele a? Accord de consensus, et cetera. Nou voye l nan estrikti GRE ki analize li. Nou fè, nou bay 3 moun li. M te gen yon kopi, gen 2 moun ki gen kopi. Nou travay san nou youn pa pale a lòt. Epi lè yo voye rezilta yo ban mwen, nou tout konvèje sou menm bagay yo. Imajine w ke yo mete nan dokiman ke yo pral dezinye prezidan, nou menm nan GRE nou di de preferans kowòdonatè, paske mo prezidan se yon mo klou. Prezidan gwoup la. Yo ekri nan dokiman. Fòk yo rive fè l pa yon majorite de 4, de 4 sur 7. Se ekri. Yo menm pi gravman ekri, fòk yo pran desizyon yo a yon majorite de 4 pou 7. Ò, moun ki ekri dokiman se yon novis an matyè politik. Li pa maton ditou. Paske un vòt, un vòt, li gen 3 posibilite. Se wi, non, abstansyon.